E bonswa tout moun. Non pa mwen se Swaggy, nou gen bò kote nou Berman Prestance. Jodi a la, nou pral lage videyo sa la. Nou, ba, avan ke nou kòmanse, m vle pou nou klike sou ti klòch la. Pou chak lè ke nou lage yon videyo pou kapab jwenn ni. Epi. Ou abone a chanèl la. Bon, nou pral pale anpil bagay. E, ou konnen, se pral gen bagay. E gen bagay sou atis yo, pral gen anpil bagay de atis yo, pale de, nou pral pale anpil bagay de atis yo. Epi tou an pasan ke n ap di yo, nou renmen tout atis. Tout atis nèt. Nou pa fè, sa m si la, si w panse ke nou di yon bagay de yo, nou pa di l. Pral nan kont ansanm avè nou, ou konprann? Pral chache pou touye nou. Non, pa gen sa, pa gen sa. Pa gen bagay konsa, chip not chip. Bon. O kòmansman, Bioman, m vle pou kapab di m sa w panse de videyo ke Wendyy fèk lage a la, videyo sa k ap mache sou moun yo la. Sa w panse de videyo sa menm? Bon, Wendyy anpil big up pou ou. Se yon atis ki rive sou mwen anpil. A chak fwa l lage yon bagay, so, misye byen pase. Nan tout sa ke misye lage, m pa kache di w misye byen pase anpil, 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 anpil. Bon, Wendyy, ou lage yon bèl videyo. Yon bèl videyo k ap fè hit, ki gen pou tit Sponsor Wendyy, a e konsa m wè l. M pa konnen si te an Chin ou t al pran montaj videyo sa, ou konprann, paske jisteman tout sa m wè w ap fè, ou fè Se bagay chinwa. Se bagay chinwa sèlman, e bagay chinwa w regle, Wendyy. Epi Wendyy fè koup chinwa nan tèt li tou. Se kou bagay. Mwen k ap pale la 3 se mwen, Wendyy vin mèg anpil. Wendyy vin mèg anpil. Wendyy piti, bon, so, Wendyy. Sa w panse de sa menm? Kòm yo di ke. Paske ou konn moun Ayiti depi wè moun nan vin piti e sida l gen. Ou li gen sida oubyen li gen ratman kiyè. Oubyen. Non, ou konprann atis la li menm, li pa gen tan pou l chita. Tout jounen l nan studio, l ap travay di, l tout kote, l toupatou. Ou konprann sa ka ba l pwoblèm tou. Epi tou, genlè, a, bon. Bon, mwen m ap di w yon bagay, mwen m pa fin twò kwè sida misye gen. Non, m pa kwè sa. M pa kwè misye gen sida, m pa kwè misye gen pann kiyè. Mwen, m ap bay verite a. Se chichi k ap fin a misye. Chichi? Wi, chichi k ap fin a misye. Mwen lage chay bouda chichi. Nèg la ap kase l maten, midi, swa. Chichi gen, chichi bote. Ah, ay chichi k ap fin a nèg la. Bon! Epi, nèg la te fè yon koup, sa vle di koup li te fè, koup kouwòn nan. Bon, wè, Wendyy m gen pwoblèm avè sa, avèk sa. Kouwòn nan, m pa wè kouwòn nan, paske jisteman, e kouwòn nan, ou s on king, ou s on wa, big. M pa wè kouwòn nan, m ap chache l, m pa wè l. So, kòm jan ou fè videyo a, se koup sa ou ka pran, so, nou p ap si tèlman pale de sa. Bon, mwen sa m di w la, nou p ap si tèlman pale de sa. Ah, mwen gon lòt ti atis k ap bay pwoblèm tou, wi, se patnè a, Kolonèl. Bon, kolonèl la li menm. Kolonèl Black Pam. E chèf, e chèf Kristwa, e chèf Kristwa, anpil love pou ou, blòdè pa m. Yeah, yeah, yeah. E chèf Kristwa. So, misye li menm s on ti atis k ap fèk parèt. E li te la, li te la deja. Oh, pou mwen, mwen, mwen. Li te la deja, e men kon pa rapò a jan ke li ye pou moman an, li kòmanse ap fè plis hit. Ah, se mwen, nèg la ap plake. Yo, chak pwogram misye jwe, chak nan pwogram misye ap jwe, epi se yon lòt bagay misye fè. Misye gen yon seri bagay, m pa konn si te an Chin, an Japon, e bagay chinwa sèlman mwen l ap regle tou menm jan. Ap plake, fè plake, fè. Vole sou piblik. Oh non! Ah bon. Non, men kounye a pèp ayisyen, sa pèp ayisyen, pèp la renmen, pèp la renmen lè moun ap pran pòz moun foul. Ou pa wè nèg yo, nèg aza fresh yo, nèg bagay yo, nèg trap yo, a oze zong, wè chèn nan pye, bagay pou sinèt nèg yo ap regle men. Bagay pou sinèt nèg yo ap regle. E bagay tèt chaje papa. E yo pèp la renmen. Enben se sa. Pèp la renmen lè w ap bay plezi. Pèp la renmen plezi anpil. Bon, gon bagay Fantom toujou ap fè, gen moun ki di sin dyab li ye, lè l fè w. Pèp ayisyen pa sim dyab li ye. Wè la, li ouvè l. Anba, li fèmen l. Sa vle di l se kòmansman e lafen. You know what it is? Nou pa t konn sa a, non? Ou pote bon presizyon, ou pote bon presizyon pou pèp la, wi. Yo, pèp la, ben, gade. Yo, gon atis mwen k ap rive sou mwen anpil. Kiyès, kiyès? Bon, ann kite sa. Sa w panse de 3 sanba Fantom gen pou l lage a la? Ah bon? Hey! Pale anpil, wi. Bon. Anpil, pale anpil, wi. Lè Fantom fin lage 300 baz la, zonbi ap chache yon kò pou l antre kanmenm, zonbi ap resisite. A kon nèg la fantom vle di zonbi, a vle di si l fin lage 300 baz la, l ap tou tounen moun. Li p ap zonbi ankò. Epi, Wendy toujou nan polemik avèk Fantom, men si Wendy al lage 2 3 anba jan Wendy mèg la la. Ap fini monchè. Ah, l ap tout tonbe. E pa tout bagay, e pa tout bagay ou ka fè. Ap fini. E pa tout bagay bon. Bon, sa n ap tann, n ap ret tann 300 ba Fantom genyen mwen, mwen kwè l ap pote, gen bagay wi. Non, pa 112 ba misye te byen lage. Gen bagay wi dèyè 312 ba. 300 ba sa piti. Fantom anpil respè pou ou papa rap la. Jiska mentnan. Papa game nan. Izolan, m tande k pral la gon bagay n ap boukonnen yo. M anvi boukonnen, se yon tit mizik la, se yon mizik ke Fantom e Izolan genyen pou l lage ofisyèlman. Konprann? Tout pèp la ap tann mizik sa. E pandan misye, chak fwa misye lage yon bagay tou l fè hit avè l. Non, misye fè hit avè l. Bon, e rap, e m pa kache di w, m tande yo di m se dwat nan mouda Wendy. M pa konnen sa l pot pou Wendy nan mizik sa. Ann gade pou n wè paske Wendy, Wendy se yon piti k ap bat kò l anpil. N ap tann. Non, Wendy bat kò l anpil mwen. Wendy pa respekte pi gran mwen. Ay, Wendy pa respekte Wendy. Wendy fò konnen w piti, fò konnen w piti devan. Wendy vin jwenn game nan tou kwit. Bon, Wendy game nan tou kwit. Ay, lè Fantom nèg sa yo t ap ekri rap nan mi, Katafal, Dat Dejavu nèg sa yo, Wendy potko menm panse se t ap rapè. Moute l moute, Chute sou papa rap la, men kounya lage nan bouda Izolan. Bon Izo, m ap tann li, m ap tann m anvi bougonnen, so m ap tann mizik sa. So, m konnen a chak bagay ou lage ou menm, ou fon bagay, ou fon bagay, ou fon lòt bagay avè l. Sa w panse de atis sa e Mechans-T? Paske gon epòk misye te malad yo di misye fè sida, apre sa misye vin lage yon mizik la. Non, misye si menm, se yon rapè k rive sou mwen tou. Non, mwen m ap di w pawòl, misye ka fè sida, misye ka gen sida l nan mouda l, paske depi w nan tretman sida pap fini avè w. Non, misye fè yon videyo tou, ou gad mizik la l lage a la ke l di w li pa gen sida, se yon bagay ke, se yon bri te genyen an, so. A li te ka reyèl, nèg la kouvri l ap kouvri mwen. Nèg la ap kouvri. Ah bon, A depi nèg la nan tretman, depi nèg la nan tretman. Sida pap pran rès. Bon, mesye, se m pa konnen, ou konprann? Kòm ou lage yon videyo la, ke ou di konsa, ok, ou pa gen sida, bay, sou, non, mwen se, epi l ap, mwen dòmi, ou t ap dòmi, lè gade nan vizyon te, big bam. Anben, so, e, gade. Misye t lage yon mizik avèk Mechans-T la, yon albòm, yon videyo la. M pa rayi videyo a, non. Mechans-T byen lage avèk patnè a. Stevie Boy. Stevie Boy. Anpil respè pou nou mesye. Stevie Boy, Mechans-T, baw, se de nèg ki leve ansanm. On sèl bagay m pa renmen nan vwa Stevie Boy. Vwa lè misye ap rape, fè son nèg kap, son nèg ki gon patat ki koke nan gòj li. Apre sa, m dole wa. M pa renmen lè misye ap rape. M pa kache di w se chèf, se chèf freestyle li ye ansanm avèk H Taliban. Anpil respè pou nou mesye. Stevie Boy, H Taliban, Mechans-T, n ap byen pase nan game nan. Epi tou, gon bagay m tande k ap pale la tou, bagay Wendy avèk Baky, Trouble Boy. Trouble Boy, Baky, pa zanmi. Epi Wendy, so, m pa fè anpil pale de sa, paske jisteman. Non, paske nèg yo, m wè, lè Wendy te lage moso videyo sou Instagram kote, videyo sòt la, li fèk lage a la. Misye fèk lage, epi misye te lage yon ti moso videyo a, epi wè Trouble Boy rebagay li ankò kòmsi li repase l ankò pou moun yo ka wè l ankò sou paj Instagram li. Trouble Boy fè l tou. A mwen kwè nèg yo ap rekonsilye kanmenm paske. Bon mesye se 2 jèn atis k ap travay, nou leve ansanm, nou feature ansanm, nou fè yon pil bèl mizik ansanm mesye, bat pou nou rekonsilye. Se sa m ap di nou. E Baky, Wendy, Trouble Boy. Gade, gade pou wè sa n ka fè pou game nan. Paske game nan li menm, si n al fè lòt vye bagay, li p ap bon pou nou mesye. Nan echann la, nèg sa yo ki gen pi bon hit nan men yo. N ap byen pase, n ap byen pase. Bon! Nou pral pale de Kenny ansanm avèk Roody, Roodboy. Baw, men bagay. Pral gen bagay. Kenny, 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 Kenny. Anpil respè pou ou, Roody Roodboy, cheri. Yo fè m konnen se Roody Roodboy ki bay Kenny hit. Apre sa m tande nèg yo pa byen. Bon, anpil pale anpil de sa, deyò a, de Kenny Roody Roodboy. Ay, nèg yo nan gwo dyèl la pou le moman. Apre hit Kenny fin pran nan men Roody Roodboy la, pa tout moun ap di l. Tay, tout moun ap di l. Ou konprann? Epi, nèg yo gate zanmi an. Nèg yo gate zanmi an. Epi, madanm ap tou sa, laplipa laplipa nèg Roody Roodboy bay hit, yo pa ret avè l, yo pa ret avè l, yo pa ret. So, m pa konn sa k fè sa, Roody Roodboy. Chanje bagay yo, big pa m. W ap bay nèg hit epi nèg yo, ou konprann? Kenny gon pa kache di w, Kenny li menm non l gon bèl hit nan men l pou moman. Wi, Kenny gon bèl hit nan men l pou moman la. A chak misye lage yon bagay la, bon, misye te lage yon bagay ansanm avèk yon videyo, yon bèl mizik, yon bèl trap, ansanm avèk yon kolòf ki se. Ah wi. Kat djòl pote male jòf. Jòf la, jòf la. Ah wi, jòf, kafou jòf, yon bèl videyo. Epi l fèt lage yon grenn mizik ankò. Wi, m tande se nèg yo bay pou. Roody Roodboy la. Sa vle di, si yon mizik koute, yon egzanp, mizik la fèt pou 10 000 pèso, pou 10 000 goud. A wi? M tande misye pran 8, li bay Kenny 2000 goud. Monchè Kenny, e nèg la k fè w fè hit, si nèg la, sa nèg la ba ou w ap pran, ou pa ka bezwen tout pou ou mwen. Bay, bay, bay visye, bay vòlè w ap fè a menn. Nèg la fè w fè hit, ou pa ka chwazi ènmi nèg la kounya. Epi misye ka gen ti defo pa l tou, nèg yo bay pou Roody Roodboy la tou. Tout nèg pa ka rete ènmi w. Ben, se sa. Non, tout nèg pa ka rete ènmi w. Tout moun ou featuring avè yo, yo just kite w, ou konprann? Non, fò chanje bagay yo, Roody Roodboy, fò chanje bagay yo, ou konprann? Anpil bagay k ap fèt. Menm Franco Love te avè w tou. Apre Franco Love sou kont Instagram li k ap gaye big pa m. Eseye chanje bagay yo. Ou konprann sa m di w la, Roody Roodboy? Anben, gade mesye, si nou bezwen plis bagay, m ap jis, si nou bezwen plis bèl, plis pale anpil de atis yo, ale pral gen bagay. Ay. Sa e kòmansman. Sa e kòmansman, ay, paske pral gen bagay. Pral gen bagay. Epi m ap tou di nou kite kòmantè nou, bay paj la like, kite kòmantè nou sou Facebook, sou YouTube, sou Instagram, Bioman Prestans, w ap jwenn tout bagay nèt. Ale nèt. Epi abone a chanèl la pou n ka jwenn plis bagay. Epi sou kont Instagram nou tou, Bioman. Epi swiv, swiv tout bagay, tout sa k pral genyen nèt paske pral gen bagay, sa se kòmansman, gen anpil bagay de atis yo. Wi, pral gen anpil bagay. Anben, sa w ap di? M ap tou big up anpil. M ap big up Team Money, Team Money Fresh ki ret ki Shada. M ap tou big up anpil Ton Josué, Mix Santia, tout moun mwen yo, tout moun mwen yo nèt. Epi n ap desann Mibalè tou, n ap big up, n ap big up Team United Brother ki sitiye nan Chatilè. Tout baz, Gran Ravin, Matisan, Kafou, Dèlma, Site Solèy. Anpil team, anpil team. Team valide, team prestans, team anyen cheri, big up pou ou depi Pòtoprens, epi n ap big up team best friend cheri, best friend for life, anpil respè. Anpil respè, epi. Se Bioman Prestans. Avèk Swaggy Boy, epi n ap ret tann tout bagay k ap vini, epi tann videyo. Pa gen bagay. Pa gen bagay, non. Baww!